Anpil moun ap poze kesyon, ki diferans ki genyen lè yon moun enskri avèk demann sosyal e lè yon moun enskri avèk demann jeneral? Yon moun ki enskri san demann sosyal, se yon moun ki enskri dirèkteman nan demann jeneral. Lè w enskri nan demann jeneral, ou di ke ou an mezi pou pran responsablite tèt ou lòske ou seleksyone pou inivèsite a. Sa vle di lè w vin la, ou sèlman konnen ou benefisye yon bous, tout rès responsabilite yo, y ap sou responsablite pa w oubyen sou responsablite yon lòt moun. E sa k fè, w ap wè yo toujou mande yon lèt garan avèk ou menm ki nan demann jeneral. Yon moun li menm ki enskri avèk demann sosyal, moun sa vle di ke li nan vilnerabilite. E moun sa vle di li bezwen yon èd finansyè. Ou menm ki pral enskri nan demann sosyal, ou pap ka just enskri nan demann sosyal san ke ou pa pwouve vilnerabilite sa ke ou menm ou genyen an. Nan edital la, yo mete lis enstitisyon ke ou menm ou ka al fè demann papye sa. Paske fòk ou gen yon papye, pou byen di yon dokiman ki legal nan enstitisyon ke UNILA li menm li mansyone yo, ki pou pwouve vilnerabilite w. Lè sa a, lè w vini isit lan, w ap jwi yon pakèt opòtinite avèk sèlman dokiman sa.